Kòman nou ye? M pa ret kwè nou anfòm. Men kanmenm, fò m mande kòman nou ye. Ok, fò m mande kòman nou ye. Men, a sa k ap pase la, m pa menm bezwen mande kòman nou ye. Yon ti esplikasyon m bezwen de yon bagay. Kisa? Drapo nasyonal nou an, li make libète, fratènite, e, pa vre? Egalite. Libète, egalite, fratènite. Se sa. Èske nou kwè nou menm Ayisyen, nan moman la, nan moman kounye a pandan n ap pale la a, èske nou gen youn nan sa yo? Ni egalite a, ni fratènite a, ok, ni libète a. Bon, libète a menm, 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 èske nou menm pèp ayisyen gen yon moun ki te mouri kite sa pou nou? Si yo mouri kite l pou nou, kote l? Bon, m ap swiv yon bagay la, avan yè, ki pase nan palè jistis Pòtoprens. E jijman ap fèt, avoka, tout jij yo nèt yo la. Epi se le moman w tande bal pete, bal pete, ni avoka ni jij, youn pa konn kote pou yo fè. Hein? Bandi menm arive sezi machin jij ki t ap trete dosye, ok, yon ansyen chèf penitansye nasyonal. Ann serye. Ou bezwen la Kafou ou pa ka ale. Hein? Ou bezwen la Kwadèboukè ou pa ka ale. Ou bezwen la Site Solèy ou pa ka ale. Epi gen kote, depi l fè 4 è, 3 è, menm nan zòn pwovens yo, ou pa ka mache, ou pa ka ale. Epi nou di m gen libète, egalite, fratènite. Antouka, si genyen, m ap tann yon moun di m wi genyen. Di m wi genyen pa yon kòmantè anba videyo a. Epi mwen menm apre sa, m ap vin ak lòt repons pou nou. Ok? Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil.